Kylian, ebyen Kylian ap ri, il est semblable. P ap gon peryòd k ap sanble ak peryòd sa a. Kèlkeswa evènman ki pase anwo latè deja, li te mèt te terib, se pa devan sa ki pou pase. Menm kote legliz fin anlve, baw, menm kote legliz fin anlve a. Dayè tout preparasyon ap fèt pou moun k ap vini an, pral gon gouvènman mondyal. Lòm di peche ap tou parèt, paske latè pral twouble, pral gon twoub mondyal, moun ap pral twouble, epi l ap pral pwomèt aux habitants de la terre lapè. Premye kote l prale, li pral fè alyans ansanm avèk Israël. Israël pral resevwa l. Atestan ke se li menm ki Mesi a. E sa yo, e sa k fè Kris gon kote l ap pale, li di, m vini nan non Papa m, nou pa resevwa m, men gon lòt k ap vini nan pwòp non l, n ap resevwa l. Li fè alizyon a lantekris. Menm kote legliz fin anlve, L'homme du péché ap parèt. Oubyen l'autre qui vient. Labib rele l konsa. E legliz, les habitants de la terre, yo pral fè fas a sa yo rele gen de epòk, de grann peryòd. Premye 3 zan edmi an, l ap mwen, li p ap twò tchak. Men gon dezyèm 3 zan edmi ki pral bay 7 an, ki se dènyè semèn de Danyèl la, l ap terib. E se nan dezyèm, gade, si n ta vle fè yon koudèy, Legliz Bondye beni w. Leve men w anlè, di ansanm, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Di ansanm, ala w gran Seyè. Ala w gran Seyè. Ala w mèvèye Seyè. Ala w mèvèye Di ansanm, ala w mèvèye Seyè. Ala w mèvèye Seyè. Gade non. Menm kote, amen, menm kote legliz la fin anlve a, amen wi, Dye, m te di w sa deja wi, Dye pral chwazi, amen, amen, 144 000 jwif ki pral preche dènye levanjil sa avèk lè de temwen, ou la avè m legliz la, e moun ki pral kwè nan predikasyon sa, amen wi, yo pral sove atravè le feu. E lè l ale nan Apokalips chapit 8, yo di kan il ouvrit le septième sceau, il y eut, amen, dans le ciel un silence d'environ une heure et demie, ou la wi legliz la. Pandan, amen, kan il ouvrit le septième sceau, chak so, amen, ki sele, ou la avè m legliz la. Labib nou di, chak so sa yo, amen, jijman dè sèt so, jijman dè sèt twonpèt, chak twonpèt ki sonnen blaw, epi Dye gon jijman, l ap fuit anwo latè, amen wi, lè w ale nan, amen, lè w ale nan vèsè 6 la, e lè sèt zanj ki avè lè sèt twonpèt, se prepare, amen, amen, a sone. Le premier sonna de la trompette et de la grêle du feu mêlé de sang fut jeté sur la terre. Ou la avè m legliz la, gen lagrèl e dife de semèn. Men li di, se jijman Bondye la pral egzèse sur les habitants de la terre, paske yo te pyetine le sang de Jésus. Lè sa bagay la terib, lè sa bagay la terib, moun p ap konn kisa pou yo fè, moun p ap gen kote pou y al kache, moun p ap gen kote pou y al sere. Se yon jou k ap terib. Amen, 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 amen. Kite rankin, ògèy fè w ret anwo latè. Ma wè w. Jezi o, ede m. Rayi moun, pa vle wè moun. Manke moun dega, derespekte moun. Du feu mêlé de sang fut jeté sur la terre. Le tiers de la terre fut brûlé. Le tiers de la terre fut brûlé. Ou la menm legliz la. M ta renmen w konprann, lè yon tyè nan latè brile, m ta renmen w sezi kisa k pral pase. Pral gon famin ekstraòdinè. Plant pral brile. Bannann pral brile. Ou la avè m legliz la. Amen. Bagay pou moun siviv pral brile. Yo di w yon tyè nan latè pral brile. Lè y ap di w gade non, lè y ap pale de dife a, li pa, m pa vle w konprann se nan yon sans literal. Èske w konprann? On dife annik tonbe l brile tout bagay non. Ka gon sechrès. Ou la avè m legliz la. Yon sechrès anraje epi plant brile yon tyè. E sa fè Kris ap pale, li di, gade non, lè w tande tranblemanndetè, ou tande Se kòmansman de la doulè. Se kòmansman, se kòmansman. C'est le tiers de la terre, frè brûlé. Le tiers des arbres, sa m t ap di w la, fut brûlé. Yon tyè nan tout pyebwa ki gen dans le monde ap brile. Et toute herbe verte fut brûlée. Pral gon ratman manje. Se kounye a moun pral mouri ak lafen. Latè pral ralanti souf. Se pandan le mileniòm. Le mileniòm, se yon rèy de pè Bondye ap fè latè kado. Lè sa, tout demon ap nan chenn, y ap dan labim. Lè sa, afè vòlè ap antre lakay moun, asasine moun. Men se demon k anime moun, ki fè moun ap fè bagay sa yo. Pandan y ap dan labim, yo p ap gen pouvwa, èske w konprann, pou anime moun. Lè sa, latè ap konn yon rèy de pè. Sa vle di, nan le mileniòm, moun ap ka viv lontan. Moun ap ka viv 600 zan, 700 zan, 800 zan, se yon rèy de pè. Ou p ap tande bri, ou p ap tande gè, ou p ap tande yon seri de bagay. Èske w konprann? Moun ap ka viv an pè. Dans le millénium, si w vle, w ap ka dòmi ak pòt kay ou ouvri. Moun k ap kay viv, si rès moun ki rete, ebyen sa se, dans le millénium, latè pral repeple. Le second ange sonna de la trompette, et quelque chose comme, amen, une grande montagne embrasée par le feu fut jetée dans la mer. Le tiers de la mer devint du sang. Sa k fè legliz, fè tout sa k depann de ou menm, au son de la trompette de Dieu, pou bay latè blanch. Bagay la pa fasil. Nou, la grande tribulation, ce sera un temps de détresse si grande qu'il n'y en aura point eu de semblable, ni avant, ni après. Se sa Kris di. Pa janm gon evènman konsa ankò. Latè p ap janm konn yon moman konsa ankò. Se moman k ap pi terib, la grande tribulation. Nou pran jijman de sèt so, jijman de sèt twonpèt, sèt kou. Bagay terib. Lèzòm pa konn sa pou yo fè. Kounye a la, menm kote a, lè Dye di akoz dè zeli, eli sa yo reprezante lè 144 000 Jwif, Dye pral mete so l sou yo pou preche levanjil di wayòm nan. E kounye a la, moun ki pral kwè nan levanjil sa a, yo pral sove atravè lefe. E atravè lefe a, gen moun ki te legliz ki t ap ranse, ki pral nan menm kouch moun sa yo tou. Se ki pa t anlve. Gen moun ki te nan legliz, ki te nan salte, ki te nan peche, èske w konprann sa m di w la? Ki te wòkatè, yo pa prale nan premye anlèvman, yo pral sove atravè lefe. Kounye a la, y ap dakò. E jodi, pami moun sa yo, tande non, gen yon foul enkalkilab k ap soti. Nan moun sa yo, moun sa yo ap anpil, y ap plis pase moun ki pral nan syèl. La grande foule ki pral kwè nan predikasyon dè 144 000 e lè de temwen, lè de temwen, kote y ap gade non, y ap pral di, silvouplè, sèlman pa kwè, pa pran nan mak de la bèt la, pa kwè ladan l, pa pran l, si w gen malè w pran l, n ap peri. Èske w konprann? 144 000 se yo menm k ap al misyonè atravè latè. Dye pral mete so l sou yo pou misyonè. E travay la pa fasil. Lè sa a, latè ap antrave, latè ap dekonpoze. Legliz, silvouplè, emèn wi legliz, fè tout sa k depann de ou pou evènman sa a, pou emèn, evènman trajik sa, evènman tèt anba sa, evènman, emèn, evènman kriyèl sa, pou bagay sa pa pran anwo latè. Sa m ap di w la, e pa bagay m envante, se Labib li ye. Sa k anndan w lan, li ka anpeche w ale a, lage l atè. Sa k nan lavi w la, lage l atè. Sa k anpeche w la, lage l atè. M konprann gen bagay ki difisil pou w kite, men Jezi ka fè w kite l. Ala, ou wè, nan premye anlèvman ou pa la, akoz de moun ou konn bay move jan. Anlèvman. Ou pa patisipe. Akoz de moun ou te kenbe nan kè k te fè w yon bagay. Jezi! Malgre moun nan te mande w eskiz, ou kenbe anndan w la. Yon kretyen ki tèlman rankinye, anyen pa janm fini avè l. Ay, papa. Anyen pa janm fini avè l. Okontrè, okontrè, si moun nan fè l yon bagay, moun nan vin mande l eskiz, Èske w konprann sa m di w la? Li konn pou m li, se figi l moun nan pral achte. Èske w konprann sa m di w la? Pou bagay nou fè Bondye, si Bondye ka padone nou, kòman w fè pa vle padone frè w la? Kòman w fè pa vle negosye ak frè w la? Kòman w vle, e si w vle gen jwenn padon nan men Bondye? Legliz, bagay legliz, levanjil pa fasil non legliz. Gen bagay moun fè w ki di vrèman wi. Gen bagay moun fè w ki di vrèman wi. Men pou levanjil ou oblije padone l wi. E si w pa padone l ou pa pral nan syèl non. Si w pa padone l ou pap sove non. Malgre l te fè w kriye se vre. Malgre sa l te fè w la te di se vre. Ou oblije lage l anndan w. Si w pa retire l anndan w, ou pa pral nan syèl avè l anndan w. Ou pa pral a prizonye anndan w. Lè twonpèt la sone fò w pa gen anyen kenbe w. Fò w lejè. Legliz la fò w lejè. Paske se non.